Ananas, ou pa ka jis rele m nan telefòn konsa pou di m nou kite Cheri vini lakay la pou nou pale. Men kòman gason fè mechan konsa? Mwen fè 3 zan ap soufri avèk Ananas, se sa li remèt mwen. Sispann kriye besti, gason se chyen yo ye. Pou sa w fè pou misye, gade, jodi a li trayi w. Besti, m prale, m gon randevou avèk on moun. Dakò besti, mesi pou sipò w. Bye besti. Pou ta wè jan lap kriye, manzè rizèz anpil cheri. Ok demen bye bizou. M toujou panse avèk li besti, li manke m anpil anpil, se sèl li menm ki te konprann mwen byen. M konprann ou besti, men rete lwen misye paske li pa bon pou ou cheri. Mèsi anpil besti, si m pat genyen w kòm zanmi kisa mwen tap fè? Ou an ale besti. Alo Pomita, nou ap wè aswè a cheri. Ok, voye adrès la pou mwen bebe, bizou. Jezi moun sa, se pa Pomita ki avèk Ananas la, se pa vre m pa wè byen kisa, non non non.